Anvan nou tande koze sa, pa bliye abòne sou chanèl la si an nou tande koze. Mouri, se yon lòt fanm parèy li ki touye l pou yon vakabon, dakò, yon lòt, yon bandi ankò, e pa moun serye non, moun k ap kraze an Ayiti. Kout kouto ba li, yo ponyade l. 7 kout kouto wi pou gen, pou mwen m pa gen pwoblèm m te ka touye yon moun si sanm moute m, m rale zam oubyen m ba yon kout baton, men pou m ap rale kouto m tchoup tchoup sou yon moun l ap kriye l ap fè efò pou l sove tèt li, ki kè pou m genyen? M genyen, fanm ou ye pou ap touye yon fanm parèy ou pou yon nèg ki pa menm ka regle anyen, ki yon nèg ki Ayiti, kisa l ka fè pou yon fanm? Men mezanmi pandan w di sa tou fò w byen presize les choses se pa nenpòt nèg non l touye Cookie pou li an e pou yon gang. Men yo fè konnen se gang nan ki te fè Cookie kite Sendomeng antre Ayiti. Men Cookie menm tou mwen mwen pa ta pran non gang tout sèvis sa pou jan peyi a ye la. Mwen menm pou m ta nan Sendomeng pou yon gang rele m se tou mawon m tap mawon chanje nimewo m wi. Medam kenbe gang menm wi. Ay yo santi yo gon chèf. M ka konprann moun nan te gen dwa Ayiti yon gang renmen l li fèmen je l li gentan bay de twa plimen oubyen pou l pa mouri lap.